Yeah, bonswa tout fan nou yo. Kòman nou ye, sa k pase? Kòman n ap bouje? Donk, mwen salye nou, e se Ismaël. Ah, DJ, DJ, nou konnen l deja. Yes, yes, nou kontan pou ke nou fè bout videyo sa e pou nou la, donk pou ke nou remèsye nou e pou sipò nou, pou apui nou, e donk n ap pote avèk e nou nan travay n ap fè a. Donk, e mèsi anpil e nan fason nou ede nou, nan fason ou ede nou e gade videyo nou, pataje, like, anfèt tout sa ou ede nou ap fè e nan kad travay nou n ap reyalize. Dinje, pale a pèp la, pale a pèp la. Ah wi, ou konnen m pap pa pale a pèp la, monchè Ismaël, ou konnen bagay konsa l ye. Bon, fan mwen yo, m espere nou pral atann yon bèl videyo nan men nou. Ou konn sa m ap di w la, nou pral atann yon bèl videyo. E m panse n ap renmen videyo sa k pral fèt la tou. E pa yon sèl ki genyen. Plizyè, plizyè, nou fè yon ti poze, e pwojè a n ap òganize, n ap travay. Semèn sa, kòm yon semèn lapli l ye. Bon, sa pa ebranle nou, wè sa m di nou an, sa pa ebranle nou. N ap travay, a tout anba lapli, nou fè ti bout videyo sa pou nou. Bon, m espere kanmenm n ap kontinye ede nou pou n sipòte nou, ogmante nan tout sa n ap fè, avanse pi devan nan travay la. Wi, se sa l ye. Donk, n ap travay darachepied paske nou gen plizyè fim la n ap monte la. Donk, nan moman la, anba lapli la, donk lapli ap tonbe malgre lapli. Donk, nou ap travay, n ap fè videyo, donk pou ke nou ka voye pou. Sèke nan sans lan, rete mobilize, nou gen plizyè videyo la n ap travay sou yo la pou n lage nan jou yo k ap vin la. Sèke ou menm ki poko abòne avèk chanèl nou an, donk ou k ap gade videyo a, fè sa, abòne paske n ap lage anpil bon bagay pou ou la. Ou menm tou, e ki gen zanmi w, ki gen fanmi w, envite yo abòne a chanèl YouTube nou an. Pa neglije di sa, pa neglije pataje videyo tou, wè sa m di nou la. Pataje videyo nou yo, abòne a chanèl nou yo, donk pou ke nou kapab avanse pi byen nan travay la. Donk, pa bliye paj Facebook la tou, DJ Sage. Epi, yes, yes, epi Ismaël sou Facebook, donk, al abòne, al swiv mwen sou Instagram tou, pa gen pwoblèm nan sans lan, sipòte nou, epi pou ke nou avanse, n ap travay pou ou, pou ke nou fè w plezi. Donk, pa gen pwoblèm nan sans lan, n ap travay, epi tou, pou ke ou kapab satisfè nan ansanm de choz nou ap fè yo, pou ke nou kapab avanse. Donk, respè pou nou, bizou pou tout medam nou yo, respè pou tout mesye nou yo. E sa, e sa, e sa. M konnen medam yo t ap fè jalouzi, m pa t salye yo. Yes, yes, nou ba yo Mesye m yo, anpil respè pou nou. N ap travay pou nou. M renmen nou anpil, fan mwen yo, m renmen nou anpil. M renmen nou anpil, pa gen pwoblèm.